Lè nou wè yon fi avèk yon gason pwòch anpil, premye reflèks nou jeneralman se panse, Humm, sirman moun sa yo gon bagay antre yo. E lè nou fè pa de sa nou panse a, reyaksyon nou souvan jwenn se, Oh mais non, on est juste amis! Yon fi avèk yon gason pa ka zanmi. E menm si aprè on est un petit peu convaincu, sa pa ka anpeche n poze tèt nou kesyon, èske se vre ke yon fi avèk yon gason ka zanmi? Èske moun yo pa gen rezon lè y ap di ke fi avèk gason pa ka zanmi? Bonjour, je suis Luzandre Cadet e jodi a n ap fè yon ti koze sou zanmitay fi ak gason. Il y a des gens qui sont amis avec d'autres personnes du sexe opposé tout simplement parce que yo twouve ke li pi fasil pou diskite de sèten bagay avèk yo. E pafwa tou, pa egzanp pou medam yo, ou konn pa fè fi parèy ou konfyans paske ou konn twouve yo yon ti jan twò renmen zen, yo yon ti jan ipokrit. Donk ou plis ap chache yon stabilite ke w jwenn nan yon gason. E fè zanmi avèk quelqu'un du sexe opposé, sa gen kòm avantaj ke li pèmèt ou konprann kijan les hommes ou les femmes fonksyone, sa ki ka ede w nan relasyon de couple tou. Poukisa anpil moun toujou panse ke relasyon fi avèk gason pa posib? Se paske aprè yon moman, youn nan moun yo, li tonbe damou oubyen li kòmanse gen yon atirans fizik pou zanmi an. Jeneralman se gason ke sa rive paske medam yo, yo menm, lè yo gen yon zanmi gason, yo plis wè l tankou yon frè, yon moun ke yo ka rakonte tout bagay, ki la pou yo, ki ba yo, ki fè yo santi yo an sekirite, yo wè l kòm yon zanmi. E si yo wè l kòm yon zanmi, kòm yon frè, se klè ke pa gen dezi, pa gen atirans fizik. Sa se nan tèt medam yo. Byen ke sa pa anpeche tou ke pafwa se medam yo ki konn atire pa zanmi gason an. Pwoblèm nan konn sòti nan lefèt ke youn nan moun yo mal entèprete atansyon avèk afeksyon ke li ap resevwa, sa ki ka fè li panse ke ou gen yon santiman anplis pou li. E si li menm ofon li te gentan gen kèk santiman amoure pou ou oubyen yon atirans fizik, li ka panse ke sa resipwòk. Gen de lè menm, moun nan itilize amitye a kòm yon mwayen pou li rive sou ou, pou l konnen w pi plis, de fason aske ou tèlman vin alèz avè l, ou vin abitye avè l, yon jou, li annik di w ke li gen santiman amoure pou ou epi li te konnen trè byen depi nan kòmansman ke se pa yon senp zanmi ke li vle ye pou ou, paske li te gentan gen santiman amoure pou ou e li te gentan gen yon atirans fizik. Or! Amitye pa baze sou atirans fizik. Depi gen atirans fizik nan istwa la, li pa on amitye. Li ka tout bagay, men li pa amitye paske youn nan baz amitye se ke pa dwe gen atirans fizik. Men atansyon, sa pa vle di ke amitye pa gen atirans. Paske si w vin zanmi avèk on moun, se pa nik rete w rete w di ok, m ap zanmi avèk entèl. Gen yon atirans, atirans lan li ka kiltirèl, li ka entèlektyèl, li ka atistik. E pafwa, gen moun ki konn gon amitye, epi gon atirans ki fizik, men yo rive kontwole l, yo jis mete l akote paske yo twouve ke si y ale pi lwen ke zanmi, zanmitay la ap kraze, ça ne vaut pas la peine, donk yo jis prefere rete zanmi. Si zanmi w atire ou, se klè ke relasyon amourez ou a ap soufri de sa. Se sa ki fè gen moun ki panse ke amitye fi avèk gason an li posib inikman ant de moun ki te ansanm, ki separe paske lanmou an etèn, men ki toujou respekte youn lòt epi ki apresye youn lòt. Donk nan ka sa ou twouve ke amitye an posib paske p ap gen dezi ki pral revini ant moun sa yo paske yo jis deside kanpe sa. Men yo sanble bliye ke sa ka toujou koze pwoblèm paske mennaj zanmi an ka gen pwoblèm avèk lefèt ke li toujou zanmi avèk èks li. Sa se youn. Epi y a des gens qui pensent que relasyon fi avèk gason an li plis poze yon pwoblèm si moun yo selibatè, paske si yo selibatè, yo youn ka retwouve yo nan lòt, epi yo youn tonbe damou lòt. Men se pa vre paske menm si moun nan nan koup, li ka toujou atire pa zanmi l lan e li ka twonpe moun ke li an koup la avè l. Donk dans tous les cas, selibatè ou an koup, y a quand même un danger dans la relation entre filles et garçons. Men, èske tout sa vle di ke fi ak gason pa ka zanmi? Gen moun ki prè pou yo sèmante ke gason ak fi pa ka zanmi vre. Menm jan tou gen moun ki di ke sa posib, swa paske yo te fè eksperyans sa oubyen paske paran yo fè eksperyans sa, yo zanmi avèk quelqu'un du sexe opposé, e sa dire toujou. Ofinal, èske moun yo gen rezon vre lè yo di ke fi ak gason se alimèt avèk gazolin? Paske ann serye, gon pakèt relasyon amitye fi avèk gason ki ofon te kache yon bagay paske youn ladan te gen lòt ide dèyè tèt li oubyen ki vin evolye, ki vin chanje yon lòt bagay. Èske sa vle di, èske sa se yon rezon sifizan pou n di ke amitye sa pa egziste? M pa kwè paske, aprè tou, si gen kèk moun ki zanmi depi dèzane e sa kenbe toujou, sa montre ke li posib kanmenm. Donk, lè nou gade byen, nou wè ke youn nan pi gwo pwoblèm yo chita nan lefèt ke gen yon enkonpreyansyon. Se sa ki fè ke pou yon relasyon amitye ant yon fi ak gason ta dwe posib, li ta dwe chita sou onètete depi le debi, pou yo klè sou entansyon yo, pou youn di lòt, men kisa m atann de relasyon sa, men kisa m vle, paske si tou lè de moun yo p ap chache amitye, li p ap posib. Aprè yon moman l ap kraze paske youn nan moun yo ap vini l ap di, m gen tèl santiman pou ou depi nan kòmansman. Epi, si ou menm ou pa pataje santiman sa, amitye a ap jis kraze. Yon amitye fi ak gason se pa yon fòm de sediksyon kache. Se pa yon taktik ke w anplwaye pou w ka rive sou moun nan. Se yon relasyon kote w aksepte wè moun nan tankou yon frè, yon sè, yon zanmi san ou pa mete posiblite atirans fizik la. Sa pa vle di ke yon vrè amitye pa konn evolye. Sa ka rive ke depi le debi ou menm avèk moun nan nou te deside zanmi epi au fil du temps ou vin ap konnen l, swa w vin poukont ou, ou vin wè ke li chaje yon pakèt kalite, epi boum! Men le fait est tout de même ke si depi nan kòmansman youn nan moun yo te gen yon atirans, te gen lòt ide dèyè tèt li, li pa t janm amitye. E si menm si nou tou lè de nou te klè sou entansyon nou au fil du temps, entansyon nou vin devlope, nou vle plis, la li pa yon amitye ankò. Li pa yon amitye ankò, li ka te yon amitye men li se tout bagay sof amitye. O final, pou on amitye ant yon fi avèk yon gason posib, li enpòtan ke youn onèt avèk lòt, ke tou lè de se amitye ap chache, ke yo pa gen ankenn lòt atant. Paske ou ka panse ou zanmi moun nan, ou vle zanmi moun nan, epi moun nan wè w kòm plis ke sa. Donk vwala, se te yon ti koze sou zanmitay ant fi avèk gason. J'espère que ça a été assez clair pou nou. Merci d'avoir regardé la vidéo. Merci d'être là chaque lundi pour regarder la vidéo. Et d'ailleurs, j'ai une très bonne nouvelle aujourd'hui. C'est que... Toudoudoudoudou, roulement de tambour. J'ai ma chaîne YouTube. Donc maintenant, désormais, vous pouvez voir mes vidéos sur YouTube. À lundi pour la prochaine vidéo.